Bonjou, bonswa la fami. Chak move grenn, chak nèg ki kriminèl nan peyi sa a, ebyen chache ekri non li nan chapit kriminalite a. E se konsa gen yon sitwayen. Se o nivo de, hum, bagay sa a, m pa ka pale l. Men, fòk nou di l kanmenm. Mesye sa a n ap gade la a, mesye sa a li menm, li rete dèyè moulen, sizyèm seksyon Senmak, dans le département de l'Artibonite. Nan kisa misye pran plezi li? Hum! Adjee! Fè bagay ak yon timoun ki gen sèlman 10 lane. Enfòmasyon yo fè kwè se misye ki pèdi ti pitit la. Li toujou fè gwo presyon sou timoun nan yon fason pou l pa di manman li sa. Jou ki ta 4 desanm pou louvri 5 desanm nan, sitwayen sa a sòti nan yon pwogram, madanm li nan kont avèk li, misye al mande manman timoun nan yon ti kote pou l dòmi. Anviwon 3 zè nan maten konsa, manman an tande timoun nan k ap plenn. Lè l klere, li wè se malandren an ki sou timoun nan. Pou kouwè l ye la a, sitwayen sa a nan men lapolis nan vil Senmak, men avan lapolis t al pran misye, li pase yon move moman anba men moun ki nan popilasyon an. Mwen menm, m panse ke yo pa t dwe jwenn misye an vi. Ann imajine krim misye a, yo kapab kondane li pou plizyè kòz. Se yon krim ki genyen plizyè peche ladan l, plizyè akt ladan l. Ann imajine yon nèg ki pran plezi l k ap fè bagay ak yon timoun 10 lane. Se deja yon krim. Sa se premye krim nan. Dezyèm krim nan sè ke misye fè presyon sou timoun nan, pou pa di paran li sa. Jan de presyon sa ki egzèse sou yon timoun 10 lane, èske w konprann ke timoun sa a li kapab viv avèk presyon sa a, li kapab aksepte presyon sa a pou l viv avèk li? Sa vle di, timoun ki nan laj sa yo, ou pa menm bezwen fè presyon sou yo paske gon jan ou kapab jere yo, yo ale nan vwa ou vle a. Sa vle di se yon seri de moun ki fasil pou donte. Sa se dezyèm krim nan. Vwa pou fè presyon sou li. Sa fè 2. Twazyèm bagay se ke si misye mande paran an pou kapab fè ti dòmi lakay li, se ke paran an gon minimòm de konfyans yo fè sitwayen sa. Ebyen misye vyole tifi a. E m ta kapab di gon katriyèm bagay se ke lè yon timoun dizan konsa ou pran l ou vyole l frè, sa vle di kisa? E misye se yon nèg jan m ap gade la la ki nan trantèn. Donk lè w fè sa, se foli mètriyè, kriminèl, sikopat, tout kalifikatif yo, tout adjektif yo, tout advèb yo m ta kab kole sou do w. Kounye a la, m panse ke ou pral reponn kesyon lajistis. Ou wè sitwayen sa a se yon nèg ki pou ta nan prizon avi. Paske tout moun ki gen pitit fi, lè w ap gade yon bagay konsa, ou ta kapab di sa te ka rive w. Wi, sa te ka rive w. Paske gen yon moun ou tèlman fè konfyans epi moun nan se yon vagabon l ye, se yon sanginè l ye, epi l al fè aksyon sila. Ou fè aksyon an. Ou pèdi pitit moun yo. Ou fè presyon sou li pou l pa di sa. Paran l fè w konfyans. Ou dòmi lakay yo. Epi jou sa ou vini, ou fè sa pou te fè. Sa vle di ou gen yon va nan dèyè w. Fòk ou te fè ak sa a pou yo te pran w, pou yo te kenbe w. Kòm moun yo pa touye w, se byen. Men, gon lòt sanksyon ki t ap pi bon toujou. Paske chatiman ki ta dwe tonbe sou ou a, se yon chatiman pou ke tout moun nan popilasyon an ta kapab fwete w, tout moun ta kapab pran yon ti kal nan ou. Paske sa, pa gen pèsonn k ap dakò yon bagay konsa. E mwen m panse ke sitwayen, ou pral pèdi vi w nan prizon. Li pa nòmal. Li pa nòmal. Yo mare misye, yo tape misye, se vre. Men, dayè wè, lè m ap gade sou foto a, misye gen yon vizaj kriminèl. Wi, se yon kriminèl ki pou fè yon bagay konsa, se yon sikopat. Yon timoun dizan. Bon, mwen m pa m ba w manti, yon nèg ta fè pitit mwen sa. Yo p ap gentan pran w pou yo mare w. Menm lè w ta nan men lapolis. Menm lè w ta nan men lapolis, m pa bezwen di w. Bon, mwen m ap pran w pou m fè sa m ap fè avèk ou. Paske, ou konn sa k pi tris nan kesyon an, se ke moun yo fè w konfyans. Epi yo fè w konfyans, se sa w al fè? A monchè. Antouka, frè m, Humm jere kòz ou paske ou komèt krim ou epi kounya la fòk ou dedomaje ti pitit la paske lè w fè jan de aksyon sila e se pa bon pou avni timoun nan. Gwo aksidan fèt sou wout Akayè a mezanmi donk humm tèt chaje tout pwoblèm nan kò Ayiti nan dènye moman sila ebyen nou pap di w plis nou pral kite sou videyo a yon sitwayen ki ap eksplike Kòman aksidan sa li fè fèt nan wout Akayè a donk ti bis pap pale ap yo mesye fòn poze fòn pa twò prese kamyonèt yo tou paske dèfwa nou a lorijin de anpil aksidan Lè n di aksidan, sa fè pati de ensekirite, men ou kapab mete sa nan kad ensekirite woutyè. Aksidan sikilasyon nan wout nasyonal nimewo 1 an ozanviwon e nan zòn Pons nan Akayè kote ke gen yon kamyonèt malerezman vi avèk yon linèt nou aprann ke yon papa dap ta pran donk kamyonèt la tonbe anba. Li tonbe anba pon an. E li tonbe nan anba pon an. Se yon kamyonèt ki de, ki se TP e 30 35 214. TP 35 214. E aksidan sa li fèt sou wout nasyonal nimewo 1 an. Se avèk yon pon, vi avèk yon pon. E pon an, se pon ki soti tou dwat nan zòn Rivyè Mitan, Pwa Laravin. Pwa Laravin, se lè w soti sou Sen Meda, bò komisarya Sen Meda, w ap desann sou wout nasyonal nimewo 1 an. Donk, se konsa sa ye pou moman n ap pale a la, pwoteksyon sivil sou plas. Malerezman, nou pa rive jwenn moun yo. Yo deja deplase avè l yo, y al lopital. Men, moun ki te sou plas ta fè kwè genyen ladan yo ki mouri, ki p ap ka viv. E malerezman, se konsa sa pase. Se avèk rach e avèk pikwa yo retire chofè a avèk moun ki te devan machin nan. Donk si n ap gade la, n ap wè machin nan sou do. Machin nan sou do e anba pon an. La a se egzakteman anba pon an nou ye la a. Se egzakteman. Men youn nan rezon yo se se ke pon an pa gen baraj. Pon an pa gen baraj. Pon an pa sekirize. Pon an pa sekirize. Donk si n ap gade la a. N ap wè pon an pa sekirize, pon an pa sekirize, donk se youn nan koz ki fè machin nan li menm li pa t rete anlè. Donk n ap mande an ijans avèk travo piblik pou yo fè ijans vin sekirize pon sa a sou wout nasyonal nimewo 1 an nan Akayè, nan Akayè onivo onivo rivyè mitan, ravin mitan pou byen di, ravin mitan nan zòn Pons. Donk n ap mande avèk travo piblik pou yo pran responsablite yo nan moman n ap pale a la pou evite plis moun pa mouri ke sa ki deja pèdi. Nou pral fini avèk yon ti videyo. Ti videyo sila a se konsènan lansyen senatè Steven Irvenson Benoît. Misye bay yon konsèy salitè ak prezidan repiblik lan Jovenel Moïse. Le sénateur, lansyen senatè byen sur, Steven Benoît ki mande ak Jovenel tanpri souple bòs papa. Kite pouvwa a 7 fevriye 2021 non, l ap bon pou ou. Si w pa kite l an 2021, ou kapab retwouve yon Jovenel Moïse ki pral reponn kesyon lajistis. Ou kapab retwouve yon Jovenel Moïse ansanm ak madanm ni ki pral nan sitiyasyon difisil paske vous êtes tous les deux, ebyen de pèsonalite dekriye. Popilasyon an pa vle wè nou ankò, se sou ou gen plis kidnaping, se sou ou gen plis difikilte pou peyi Dayiti, se sou ou plis gang vin popilè nan peyi a. Donk, Steven Benoît mande mesye dam sa yo tanpri bay talon yo 7 fevriye 2021. N ap koute Steven Benoît e gade l alafwa li te sou Tele 20 ansanm avèk zanmi nou Alphonse Robertson. Maintenant, pour ou, la nature de ceux qui nous gouvernent e li vin. Non, se sont des, nous avons des criminels. Fò w pa pè mo yo. Mo w kab pa kab di, mwen m kab di l. Ke m mouri jodi a. Pa gen pwoblèm. Nous avons des criminels, nous avons des corrompus, nous avons des drug dealers, nous avons des kidnappeurs au pouvoir. Men poukisa pou m pè di l la la? Paske, non, ou wè lè w pè di yon seri de bagay, nèg yo vale teren sou ou. Men Jovenel Moïse, Martine Moïse. Steven Benoît k ap pale avè nou, mèsi pou tan. M pa rayi moun. M pa konn rayi moun, m pa vle mal pou pèsonn. M ap mande nou, pa amou ke m sipoze nou gen pou peyi a, paske se sèl peyi nou konnen, e la nou viv, eksetera, e nou gen 3 timoun ayisyen. Pa amou pou peyi a, ou sot fè 4 an. 2 mwa ki rete w la, 70 jou a, e si w vle di ou ret 1 an, ou mèt di l, pa gen anyen w kab fè. Se yon ane elektoral l ap ye tout fason. Pi fò Ayisyen pa vle w, yo mete kidnaping sou do w, yo mete vyòl sou do w, yo mete krim sou do w. Li t ap mye pou fè yon deklarasyon pou di ou pwale 7 fevriye, menm lè ou panse pa manda w k ap fini, bon, ou fè sakrifis la pou peyi a. Ale 7 fevriye 2021, epi al repoze w a madanm ou a timoun ou. Byen si, w ap rete a la dispozisyon de la jistis, Oka ou gen moun ki pot plent pou kab al defann ou paske mwen mwen kwè nan jistis. Jovenel Moïse ak Martine tanpri fè sa pou peyi a. Sinon, sinon. Sa k rive w rive w chèf.